Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon ti videyo pou nou. Nou deja konnen l deja, se Ton Will Papa Bokè, nèg konsèy la. Ok? Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo pou nou ki trè bèl. Nou deja konnen tout ti videyo m yo se ti videyo ki trè bèl e ki vrèman espesyal, ki gen anpil bèl konsèy nan yo. Jis avan m kòmanse videyo a, ok, ban m pran tout leswen m pou m salye tout abòne m yo. E m di mèsi tou avèk tout nouvo abòne m yo tou. Ok? M love nou dakò? Sa fè m fyè anpil, m santi ke travay la vrèman enteresan. N ap ankouraje m fè travay la. Ok? E pandansetan tou, m voye yon love pou tout moun ki poko abòne yo tou. Ok? M di nou ankouraje, ankouraje. M konnen travay la se pa yon travay ki fasil li ye, men avèk konkou pa nou, n ap ede m fè travay la. Dakò? Jodi a m vin pale avèk nou de yon sijè ki vrèman enpòtan. Tit la se Viv ak sa w genyen. Ok? Viv avèk sa ou posede. Sa sa vle di pa la? Se youn nan bagay ki bay anpil pwoblèm nan sosyete nou an de nos jours. Anpil moun pa vle viv avèk sa yo genyen. Anpil moun pa vle kontante avèk sa yo genyen. Jodi a m vin di w, kontante avèk sa w genyen an. Viv avèk sa w genyen an. Sa w genyen an se li menm ki pa w. Se li menm ki pwòp afè pa w. Dakò? M ka eseye konprann, tout moun ap chache yon fason pou viv byen. Tout moun ap chache yon fason pou viv ki pi efikas, ki pi bèl. Men pandansetan, pa inyore sa w genyen an. Ok? Pa minimize sa w genyen an. Sa w genyen an se pa w li ye, viv ansanm avèk li, kontante ansanm avèk li. Sa kapab rive, Ok, yon moun ka rete nan yon bèl chato, yon moun ka rete nan bèl kay, mwen menm se nan ti kay an tòl mwen an m ka rete, se nan ti kay klis la m ka rete, m kontante m ansanm avèk li. Dakò? M p ap minimize sa m genyen an pou pa moun nan. Ok? Dirèkteman, m aprann viv avèk sa m genyen an. Sa m genyen an se pa m li ye, m ka fè sa m vle ladan l, lè m vle, lè m pito. Dakò? Fòk nou aprann apresye sa nou genyen. Ok? Telefòn ZT a m genyen nan men m, m ap viv ansanm avè l. M p ap al fè foli pou moun nan m wè gen gwo telefòn Blackberry nan men, moun ki gen gwo telefòn iPhone nan men, Samsung nan men, non. Sa m genyen an m viv ansanm avè l. Dirèkteman, pou m ka alèz ak tèt mwen, pou m fè tèt mwen plezi, m viv avèk sa m genyen an. Dan limedya ke m pa chwazi viv avèk sa m genyen an, sa pral fè ke m fè anpil efò. Sa pral fè ke m fè yon pakèt bagay ki pa t nan objektif mwen. Demen si Dye vle m ka menm ap panse mal pou tèt mwen. Ok? Nou gen timoun yo. Vwazen an mete timoun li nan lekòl ki koute 10,000, 15,000 dola. Pa w la se nan yon lekòl ki koute 2000, 3000 dola w ka mete l, mete l. Pa lwen vwazen an li menm, li mete pa l la nan gwo lekòl ki koute pil kòb, ou menm pou w al fè sakrifis, ok, pou w al fè sakrifis ou pa kapab pou w al met pa w la tou. Non, aprann viv avèk sa n genyen an. Se yon sèl rad m genyen, oubyen m gen 2 mayo, 2 chemiz. Ok m byen pwòpte yo, m byen pwoteje yo, m lave yo, m pase yo, m mete. Olye m pral prete nan men vwazen an, ok, m pral prete rad la nan men vwazen an, m pral prete tenis la nan men vwazen an, pou m mete, lè m nan lasosyete, e lè sa vwazen, lè m wè vwazen an m santi m on ti jan mare, ok, dèfwa gen moun ou konn prete bagay nan men l, li konn ap fè sin sou ou. Gen moun ou konn prete bagay nan men l, li konn ap siveye kijan w ap sèvi avè bagay la. Ok? Lè w prete yon tenis nan men yon moun, se kòmsi pou moun nan pa ta, fò w pa ta mache fò ansanm avèk li menm. Se kòmsi se leve pou t ap leve, leve pou t ap leve. Lè sa w vin rann ou tèt ou nan yon ti sistèm ki pa twò bon pou ou. Ok? Se boyo a w genyen, mete boyo w nan pye w. Ok? Sa ou genyen an viv ansanm avèk li, kontante ansanm avèk li. Jodi a m vin pale nou, aprann viv avèk sa nou genyen. An nou pran yon egzanp mezanmi. Chak moun gen 5 dwèt. Ok? Chak moun gen 5 dwèt. Fòk nou gade yo pou nou wè, tout dwèt yo pa menm. Se depi lè pou yon moun pran egzanp, ok, gen dwèt ki pi long, gen dwèt ki pi long ke lòt, gen youn ki pi long pi long. Sa vin demontre nou ke se depi la pou nou pran yon egzanp, tout moun pa ka nan menm nivo. Ok? Tout moun pa ka nan menm nivo, tout moun pa ka nan menm kategori. Lè sa mwen menm fò m apresye sa m genyen an. Pa moun nan se pa pou mwen li ye non. Se nòmal m ka fè efò, si m te nan sikonstans pou m mouri si m a chanje sikonstans lan, men m p ap inyore sa m genyen an pou lapeti pa moun nan. Non. Ok? Moun nan gen yon bèl machin li, mwen menm se yon bèkàn m genyen, se yon moto m genyen, m viv avèk moto m genyen an. Ok? M viv avèk bèkàn m genyen an. M pap al leve pou m al mande moun nan prete m machin ou an vwazen e pou m al fè yon wout la. Tandiske bèkàn mwen an te ka mennen m, moto m nan te ka mennen m. Ok, devèn pou ou, menm kote ou prete machin nan, se menm kote a machin tonbe fè aksidan nan men w. Ok? Se bagay ki lèd lè w gade ke ou pa t genyen pou w achte pou tèt ou, lè w gade ou pral remèt. Mezanmi m vin di nou. Sa ou genyen an, se li menm ki pa ou. Sa ou genyen an, se li menm ki afè pèsonèl pa ou. Sa ou ka fè sa w vle ansanm avè l, lè w vle, lè w pito. Lè se prete w ap prete pa moun. Pase, dèfwa gen moun menm ki konn fè w, ki konn di bon, jodi a m ap blo misye. M ap blo entèl. E li fè w espre paske li konnen se li menm k ap nan men l w ap vin prete. Ok? Menm si ke li mèt te la, li fè espre swa l fèmen pòt li, li kouche, w ap rele l, li pa pran apèl. Ok? Tout sa w fè paske li blo w. Sa k fè sa? Ti bisiklèt ou genyen an, ti moto ou genyen an, ou minimize l pou machin vwazen an genyen an. Ti tenis ou genyen an, ou minimize l pou tanbèlann vwazen an genyen an. Ok? Sa k nan men w lan se pou ou li ye. Ok aprann viv avèk sa n genyen. Mezanmi m vin ban nou bon konsèy jodi a. Paske nou deja konnen ke mwen menm m toujou pote bèl konsèy. E konsèy yo si nou mete yo an aplikasyon, m kwè tout bagay ap soti nòmal. Se yonn nan bagay ki kraze sosyete nou an. Dakò? Jounen jodi a, moun nan li menm se yon ti alonj li ka achte met nan tèt li. Men pouvi ke l wè lòt zanmi an, lòt vwazen an gen yon gwo grèf nan tèt li, ok, li di fò l fè eksè pou l genyen l tou. Sa vin rann ke ti alonj ki te nan tèt li a deja pa bon pou li ankò. Sa vin rann ke moun kote l pa t vle al mete tèt li, moun li pa t vle al frekante, li sètoblije al fè l jis pou l genyen grèf la tou. Non, li pa bon mezanmi. Ok, tout bagay fè a lè yo. Tout bagay fè a moman pa yo. Jodi a se moman pa moun nan pou l gen bèl oto l, li genyen l. Se moman pa moun nan pou l gen gwo telefòn li nan men l, li genyen l. Ann pran le ka, kiyès ki te fèt avè bagay nan men yo? Kiyès ki te fèt avèk anyen pyès moun? Ok, bagay yo se etap pa etap yo ye. Pa minimize tèt ou pou lapeti gen yon lòt la gen yon bagay. Ou pa gen rete trankil. Tou senpleman toujou aji lafwa w, toujou mande Bondye delivrans, kanmenm Bondye ap fè yon delivrans nan lavi w. Sa ou te bezwen gen an Bondye ap ba ou l kanmenm. Men kon w ap minimize ti sa w te gen an pou pa lòt moun nan, ou rale yon malediksyon, ou p ap janm genyen. W ap toujou nan mande prete. Mezanmi, m vin pale nou jodi a, m vin di nou jodi a, aprann apresye sa nou genyen. Ok? Sa nou genyen an se byen prive nou. Sa nou genyen nou ka fè sa nou vle ansanm avè l. Men sa w ap prete a, yo toujou di w bagay ki pa pou ou, sa yo rele papa. Ok? Yo toujou di w, e chodyè prete pa bouyi, pwa chèch. Se reyalite. Frè m ak sè m yo, jodi a m vin chita pale avèk nou, pou m vin di nou tout bagay. M deja konnen ke nou renmen Ton Will Papa Bòkè, m konnen sa. E Ton Will Papa Bòkè tou renmen nou tou. Paske nou se fan mwen, se nou menm ki mete m nan nivo m ye a. E m ap toujou kontinye travay pou nou. Men m vin di nou, an nou renmen sa nou genyen. An nou apresye sa nou genyen. Afè lòt la pa afè pa m. Ok? Sa k nan men w lan se li menm ki pou ou. Ok? Grèf ou gen nan tèt ou a se li menm ki pou ou. Sandal ou ki nan pye w la se li menm ki pou ou. Jip ki sou ou, pantalon k sou ou a se li menm ki pou ou. Renmen l. Si w pa gen plizyè, pwòpte li byen, ok, toujou pran swen li pou l pa blaze. Ok, moun nan li menm li mèt te gen chato li, li mèt te gen tout bèl oto li, sa se pa l yo ye. Ok, ou menm ti sa w genyen an kontante ansanm avè l. Jodi a m vin chita pale ansanm avèk nou. Nou konnen m se nèg konsèy la. M ap toujou pote bèl konsèy pou nou. M pa gen pwoblèm. Nenpòt moun ki bezwen yon konsèy, dirèkteman ke n ap jwenn nimewo telefòn mwen, ok, nou ka toujou rele m, ok, pou nou pataje ide nou ansanm. M kontan anpil dèske ou chwazi chita gade ti videyo sa a, e m kwè ti videyo sa a li pral fè anpil efè nan vi w. Ti videyo sa a pral aprann ke ou renmen sa w genyen an. Ti videyo sa a pral aprann ke ou gen ti kay ou genyen an ou renmen li. Ti videyo sa a pral aprann ou renmen ti moto w genyen an, ti bekàn ou genyen an. Ti videyo sa a pral aprann ou renmen ti telefòn ou gen nan men w lan, paske se li menm ki pa w, ou fè sa w vle avè l lè w vle, lè w pito. Ok? Dirèkteman, m swete ke aprè nou fin gade ti videyo sa a, nou abòne l, nou pataje l pou plis moun ka wè l, paske lè n pataje l la l bon, paske travay la mache pi lwen, epi nou kòmante l, nou kite yon ti mesaj pou mwen, pou nou di m kijan nou santi nou, pou nou di m kijan nou, mesaj la antre nan nou menm. Ki efè l fè nan lavi nou. Ok epi nou a nou banm yon ti like. Sa vrèman bèl. Mezanmi nou deja konnen l deja se Ton Will papa bon kè nèg konsèy la. Babay.